Kote w viv la w ap jwenn tou. Baba lo few sa bon se pa pale. Men ki travay ou pou Kris? Dabò, si w pa gen respè pou tèt ou, ou pa ka gen respè pou moun. Respè a dwe sòti nan ou menm pou w jwenn respè nan lòt moun. Konprann sa? Ou pa gen respè nan vwazinay la kote w rete a, nan antouraj ou. Kounye a w pral vle vwazinaj la gen respè pou ou. W ap achte afè l kredi ou p ap peye l. Lè l voye yon plat manje ba ou kenbe plat ou. Ou mete nan etajè lakay ou, li pi bèl, li pi bon ke mèt li ki te achte l ak kòb li a. Li voye yon ti kafe ba ou, ou wè tas sa, se lakay ou pou l ye. Ou pa bay okenn egzanp. An ou pèdi respè ou. Ou pèdi respè ou. Ou mande si a prete rad la, ou lè ou konnen la moun nan bay rad la, li tou kenbe l. Se prete ou te mande, ou pa t di l fè w kado. Respè youn pou lòt. Respekte tèt ou dabò pou moun ka respekte ou. Ou pa gen respè pou tèt ou, ou vle moun respekte w. Kot sa prale? Okenn kote l pa prale. Nan pwoblèm li prale. Nan tèt chaje l prale. Respè youn pou lòt. Ti granmoun ki nan dènye ban, respekte l. Ti bebe k nan monn nan, respekte l. Pi devan, pou l gen respè pou ou menm tou. Ala gran bagay aswè a. M kwè se premye fwa w tande sijè mesaj sa. Respè youn pou lòt. Legliz yo pa pale bagay sa yo. Konprann? Legliz pa pale bagay sa yo, respè youn pou lòt. Legliz pa pale bagay sa yo. Respè youn pou lòt. Pou m fini, men sa Pòl di, Lè legliz la tèmine, lè nou rankontre, nou pral separe youn bo lòt. Ou wè respè a? Youn bo. Tan respè a te fè anpil bagay anndan mesye yo. M pa al nan le jou de la Pannkòt, paske pa gen tan. Mwen menm lè map preche se inèdtan dezèdtan. Konprann? Preche levanjil. Ba lè le jou de la Pannkòt. Ani respè te sitèlman estabilize. Li di, Bo frè w la, bo sè w la. Li pa di w ba l lamen non, bo l. Men kounye a non frè m, menm lamen an, ti pwent men an. Youn pa kwè nan lòt, youn pè lòt. Depi pa gen respè youn pou lòt, youn pè lòt. Se sa pou n konprann. Pafwa gen anpil bagay kay Kris la, nou te ka jwenn yo, men n pèdi yo. Nou pèdi yo paske legliz yo pa travay. Legliz yo pa travay. Yo pa travay nan Bib, yo travay nan misyon. Misyon chanje la parole de Dieu. Misyon kraze la pwezans de Dieu. Ou konprann sa? Sa misyon ap di w la e li ou pral fè. Si w pa aksepte, di ou tou pa, ou tou pa la. Ou pa ka sou chè, ou pa ka preche. Paske misyon Bondye. Lè w pwale pou misyon ba yo bèl sèkèy men rive nan syèl non. Levanjil la anpil aswè a. Nou remèsye w, pa gen tan. Nou ta manyen kèk ti bagay toujou, men nou kite w la ak pasyans, ak lanmou, ak respè. Si m te pile w, m mande w eskiz. Respè youn pou.